Kisa m fè w ki pa bon, ki fè toujou mwen w ap maltrete? Kisa m di w ki pa bon, ki fè sou do m se la w toujou rete? Yon jou w ap anvi wè mwen, domaj ou p ap kapab. Yon jou w ap anvi touche mwen, ou p ap gen pèmisyon sa. Ou fè m bagay ki fè kè m bat fò. Tout sa ki ban mwen remò. Kisa ou vle mwen fè ankò? Kisa ou vle mwen di w atò? Manmi Mona, mwen kontan mwen akonpanye w pou nou fè ti mache a. Se plis m bezwen fè ti pale avè w ki fè mwen akonpanye w pou m kapab eksplike w, pou m kapab di w kèk ti bagay. An tèm de remèsiman, mil mèsi, e pa ti mo sèlman m ta fè pou ou. Paske se pa t ou menm, kote m te ye a, m pa kwè m t ap ka soti ladan l. M pa kwè m t ap ka soti la. Paske si w pa t toujou pèsiste al nan lakou a, ap priye, jis pou Dye te ouvè zye w, pou l te montre w yon seri de bagay. Oh, mèsi anpil Jezi, mwen renmen w Jezi. Ti fi m, bagay yo anpil. M pa konn kòman m t ap ye si ke ou pa t fè sa pou mwen. Se ke se paske ou te toujou ale jis ki fè Dye pase nan kè w, ki fè li montre w tout bagay, ki fè w ka retire m kote m ye a, ou ka mete m deyò. Paske kote m te ye a, m pa t wè chans pou m te sòti ankò. Paske de tanzantan, jan m konn di w la, m toujou ap pèdi kontwòl, m toujou ap bagay, vant mwen toujou ap fè mal, m toujou ap wè san sou mwen. Men m potko janm ka fin konprann bagay yo. Epi madanm nan pa t janm, janm, janm te vle ban m yon ti chans pou m te fè yon apèl pou m te rele papa m. Epi tou, mil mèsi paske ou sipòte papa m lakay ou. Men wi. Sa w gen w serye konsa? Hein? Bonè! Wi! Kiyès sa? Mwen menm Ben Kal makomè. Mezanmi. Antre non makomè. Anben ok cheri m nan. Wi. Oh. Kòman w ye la? M pa pli mal non cheri m nan. Ou sanble ap dolote bebe. Oh wi m ap fè l dòmi. Pitit gason m. Men dezyèm manman wi. L ap dòmi. L ap dòmi? Wi, m ap fè l dòmi. Mezanmi. Pit mwen an. Mezanmi, makomè pit la ap dòmi, kite l dòmi. Non, li p ap dòmi, makomè. Makomè. M di l p ap dòmi. Cheri. Mezanmi, makomè leve pitit la. Wè, l kontan wè m wi. Toutou. L ap dòmi. Makomè, kòman w ye? M la wi, sa. Kòman demwazèl la ye? Demwazèl la pa pli mal non, ou konnen l ap sere pye. Ok. Ou sanble pa wè monkonpè w menm. M pa wè l non. Bon, mezanmi makomè, m tèlman bouke la. Bon, m chita non. Bon, m fè yon ti chita tou piti. Tèlman non, yon ti chita tou piti. Men makomè, mezanmi, ou pral pran yon chèz pou mwen, yon timoun nan mwen. M ap ka pran makomè. Mezanmi, makomè, non, ou pral frape l avèk la, ou pral frape l cheri, ou mèt ban m kenbe l wi. Wi. M ap tann ou, ou mèt al fè chèz. Mezanmi, ou bezwen tchwe pitit mwen an vre makomè, pa vre? Oh, makomè? Wi, mako. Ou gentan vini? Wi, m gentan vini, m gentan vini. Oh, ok. Pitit gason, sa gen cheri? Wi, dòmi nan je, dòmi nan je. Wi, mèsi makomè. Oh. Wi, makomè. Ou bay bebe fa. Wi, m ba l fa, wi. Bliye m tèlman renmen bebe m nan, pitit gason m nan. Ki dènye bagay ou fè, Manmi Mona? Ou di ou fè bon travay, se travay w ap fè a. Ou chwazi foure men nan pòch ou, pran ti kòb ou genyen pou w mennen m lopital, pou ban m swen, pou ban m manje. E gad depi ki tann dat papa m lakay ou, w ap soutni l. Byen ke papa m kòmanse an aj. Tout sa pa anyen pitit. M kontan anpil, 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 anpil. Sa se travay Granmèt la. Menm mwen menm, mwen pa mérite. Se sèl Bondye. Se li k gid mwen, se li k mèt mwen. Se tout sa l di m fè m ap fè. Paske l se yon nonm ki bon. Waw, m pa konnen sa m ta di w, m pa konnen ki kado m ta ofri w, jis pou m ta pwouve w ke kòman m renmen w e kòman m kontan e tout sa w fè pou mwen yo, tout sa w fè pou papa m, tout sa w fè pou mwen, ok. Ou wè kado w ban mwen an pitit mwen, ou gentan ban m pi gwo kado. Difèt ke w aksepte libere tèt ou, ou sòti nan sa w te ye, ou gentan fè m santi m fyè e Bondye kontan. Dakò? Dakò. M kwè w te manje tout manje a? Ou te manje byen, talè ti mesye yo pral vin la. Pou ba ou bon sèvis ban mwen. Afè w ap voye pye w ap mòde moun la, sa se bliye m sa. Se ou k pou ban m manje. Sa w gen la, w ap fè tenten w nan. Ala de koze, piyay sa l pa kite l ale. Pa vin fè bri la non, pou moun pa konnen manna fè sou nan zòn nan dayè. Ou la la lè ti mesye yo vini pou ba l sèvis. Oh! Kòman sa e pa l mare? E pa l mare? Kal koze. Ou pa di sa se mwen, se mwen granmoun li, se mwen ki manman l, se mwen k pou papa l, se mwen k ba l manje, mwen k fè sa l vle la. Oh! Pa goumen konsa, son zonbi li pa ka pran moun ou mare konsa la. Kòman zonbi a? Ou pa gen dwa mare l. E kou soti mwen ou gen moun bon moun anndan la. Bèl timoun sa. Ki ap bèl timoun nan? Se sèvis wi lap bay la. Ou pa fè bèl timoun konsa ou pran ou mare l nan eta sa monchè Fabiola ki pa ou fè la Fabiola? Woy Bondye kisam fè map peye. Epi tou manmi Mona, gen yon lòt bagay m vle di w wi. Pale avè m pitit. M ap pale avè w manmi Mona. Gen yon bagay ou toujou ap repete, tout lè bagay la ou repete l anpil. Epi mwen m jwenn nou repete l anpil plizyè fwa nan kay la. Se ke, o wi, se manman m, li pa ta dwe gen pitit epi l ap fè pase mizè sa a. M pa vle oze m pou m di papa m sa, men m di w sa kanmenm. M pa renmen lè n ap pede di sa, paske, waw, m pa kache di w sa. Menm si papa m di m manman m mouri, paske se sa l di m, men m santi nanm mwen pa Senmak. M santi tout lespri m se ta wè ki kote manman m antere, ta bagay. Paske m leve avèk manman m, m pa wè pou ki rezon kounye a nou oblije nou ni papa m n ap pale de sa. Li yon ti jan vrèman toumante m. Pitit fi m, m pran leson pou m koute w, pou m tande w e pou m gade w. Sa papa w di a, se laverite. Non, manmi Mona. Dam sa, se manman w. Ki dam ki manman m nan? M ap esplike w yon ti istwa. Eskize wi, papa m genlè kòmanse pèdi tèt li. Ok cheri, pandansetan ou konprann mwen kounye a. M apral esplike w kòman papa w te esplike m ou te fè nan men dam sa a, ou ti ki rele m. Enben, ban mwen non makomè. Oh, mezanmi, makomè pitit la nan menm, sa w gen la. Ou konnen li gen dòmi, epi depi maten m gon sèl anvi kenbe pitit la nan men. Kòman gon sèl makomè, wi, mwen ok, ou menm se pou ou li la, ou ret avè l la tout nwit. Tout lajounen se pou ou li ye. Mwen ti jou m vin wè l la tou fò m pwofite l. Mezanmi makomè, m grangou la wi, sa ou sa gen manje la a? Bon, manje a sou tab la, bon pou ou? Oh, pa bezwen enkyete w makomè. Pa bezwen enkyete. Ban m bebe pou ka al manje manje a. Non, pa bezwen enkyete w non. Kite m jwe avèk pitit mwen an, m pa grangou ankò non. E, ou pa gen dlo glase la? Men, li sou tab la. Wè, makomè. Mezanmi, kite m ban. Ou mèt pa bezwen enkyete w. Wi, wi. M bliye si m pa ka bwè dlo glase, m bliye si m fè yon tretman, m pa ka bwè dlo glase cheri m nan. Ooh mezanmi makomè, pitit mwen an. Poukisa w pa kontan manmi? Oh, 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 oh. Hein? Hum? Sa gen cheri? Fò pa rele non. E jèn jan w ye cheri, fò pa rele. Hein? Makomè, non, kiyès ou ki te vit la? Non, makomè, pa bezwen enkyete w, yon vwazin ki te k ap voye je pou mwen. Makomè, manmi pase yon aplikatè, yon grenn aplikatè. Oh, kounya m sot benyen bebe la, m bay yo nan pwent tab la la. An, talè, m te gon, m te gen youn. Ou te gen youn? M te gen youn. M bliye, ou pa bezwen enkyete w, mèsi makomè. Ou pa bezwen enkyete w makomè. Gad mesye. Oh! Jan m wè bagay sa ye a la, si m pa jwenn yon bon bòkò pou regle pwoblèm sa pou mwen, yo, franchman, genlè bagay la pi mal pou mwen. Wè fò m jwenn yon bòkò pou rezoud pwoblèm sa pou mwen, paske m pap ka ret konsa non. Oh, papi. Pitit gason m. Epi w pa gade kote w prale. Eskize, se pa fòt mwen, pitit gason m. Papa w pa t ap fè eksprè. Eskize m. Ou pa ka mache, ou pa ka mache nan yon wout la se twatwa w ap panse lwen konsa. Wouch! Pitit gason m, se pou papi w ta pran eksplike w pwoblèm ke l ap andire nan lavi sa a. Menm ou menm ki ou menm, w ap wè se yon bagay ki egzajere. Monchè, tande. Bagay pa pou ou. Sa k ap trakase m nan. Monchè, m santi se manchèt mwen m ta pran fout manchèt sou moun nan vi an. Manchèt? Oh papi, si w te pou pran manchèt, w al atake moun a manchèt, y ap arete w wi. Pitit gason mwen, sa k rive m nan, franchman, m santi vrèman san ipokrizi m di w sa ak tout franchiz. Si w wè se pa poutèt Leta avèk Bondye nan syèl la, M kòmanse rache tèt mwen a manchèt. Non, papi, manchèt la pa bon. Kèlkeswa pwoblèm ou ta kapab genyen an, kèlkeswa pwoblèm li ye a, jis pou ke w aji konsa. Apre bay manchèt la mete l sou kote. Ou ka reyaji a moun yon lòt jan. Plizyè bagay ou ka reyaji a moun. Pa ka jwenn yon moun pou fè moral mwen. Tande! Pawòl pa pou ou. Monchè m gen yon pitit fi. Bèl demwazèl, byen vini. Men frè m, m te avèk yon dam. M te deplase ak pitit la. Nan jan ke m wè dam nan t ap yon ti jan fonksyone, m oblije deplase ak pitit lan, m sove ak pitit lan. Pou pitit mwen ka viv yon fason, o o! Monchè w konnen lavi, l'avenir dira le reste. Yon jou konsa frè m nan, dam nan kwaze ak pitit la. Sa w tande an? Sove w. Sove? A monchè, ou detwi lavi m. Dam nan pran pitit la. E sa k enève m nan, m pa ka konprann. Li mare pitit la anndan chanm kay frè m nan. Pitit la te fou, kòman sa? Gason m nan, dam nan pran pitit la. Li fè yon aktivite kafe avè l, li fè vagabon. Chita ap tchiping tchiping pitit la, tout anba vant ti pitit la. Kisa? Epi, sa k pi rèd la, anba vant li, li vin ap fè l mal. Sa k pi rèd la, w ap kalkile, li di w aktivite kafe, ou konprann? Fè jenn gason ap itilize. Egzakteman! Kounya pou jan nèg sa yo mennen raje nan lari a la, yo gen wòch, yo gen pwa, men gwosè. Pa pale bagay sa, pa pale bagay sa, sa k fè m santi. Epi nèg yo gwosè yo te. M ta konn pran manchèt wi. Yo dam nan mechan menn, dam nan mechan anpil. Oh, pou jan nèg yo mennen raje deyò la, mwen pou di w. Se mwen k santi sa k fè m fè a. Wouyy mezanmi pitit gason m nan sa gen cheri. Li gen dòmi. E la fè m te di w ban moun nan. Oh li gen dòmi vre. Moun nan pa bezwen ke ou kanpe sou de pye mwen m chita m ka fè l dòmi wi. Poupou. Ou te mwen dezyèm manman w cheri. Fò w abitye avè m, fò w konnen mwen cheri. Hein? M pa konn sa m gen la. Wi, sa w gen la makomè? On piwili m anvi souse la. Mako, sa makomè ap di la? Wi, m santi bouch mwen ap fè dlo, m anvi souse on piwili. E m gon sirèt la makomè pou yo m ba ou. M pa bezwen sirèt makomè, se piwili m mande w fò w konprann. Men kote m pral jwenn piwili sa makomè? Makomè w pral achte l pou mwen deyò a? Ban m ba w kòb la pou w al achte l makomè, paske m pa ka sot deyò. Bon makomè m pap ba w manti wè m pou m vin la, sou de pye m oblije kouri pou m vini. De pye m prèt pou kase wè depi lè m vin la se chita m mande w fè yon ti chita. Si w la kòmè fè sa pou mwen non. Bon makomè w pa ka achte l lè w ap sòti tou? Makomè se kounya m anvi si m rete la ankò m ka vomi. Fò w fè yon fason pou mwen makomè silvouplè rann mwen ti sèvis sa a non. Makomè pa deyò m santi m te ka ale la, m si w t al achte li t ap pi bon pou mwen. Men makomè ou ka fè sa pou mwen kòman sa wè? Ou pa pèdi sa non. Enben ok makomè m pral achte l. E m ap tann ou wi. E pa twò lwen tou non, devan baryè a mache. Enben ok cheri m ap tann ou wi. Wi. Sa w te konprann la? Ni ou menm ni Madoche nou gon bagay n ap kache m. Pou banm verite de pitit lan wi. Ou chita la makomè n ap gentan pale n ap gentan pale. Mwen m pral fè afè pa m. M wè chak sa m mande w, ou toujou ap di men ou tou pre, men ou tou pre. Sa vle di mwen pa gen lòt taktik. E pa Ben ka rele m ankò. Wi, li se manman w, menm tan li se bèlmè w, li se manman w. Dam sa a ou t ap viv ansanm avèk li a, papa w di m konsa, se yon moun ki pa t gen kote pou l te rete. Se pa t isit Senmak non. Papa w te kwaze ansanm avèk li Pòtoprens. Epi, ou konnen gason, kòman gason ye. Li di m san mache. Jis li vini nan relasyon ansanm avèk dam nan, dam nan vin tonbe ansent. Dam ou wè ki t ap fè w pase mizè a. Dam nan vin tonbe ansent. E sepandan, men tout tan, dam nan toujou ap fè m bay imajinè l, bagay gangan andedan kay la. Men papa w toujou vin sote sou li. Sa pa t fè l byen ditou. Oke, papa w rete, li lite, li lite, jis dam nan vin arive akouche. Papa w mennen l lopital, li fin akouche, papa w pran pitit la, l sove ansanm avèk li. L al Jakmèl. E li kite manman w lopital nan Pòtoprens. Se lè l antre Jakmèl, l ap viv pou kont ou, pou kont li avèk ou. Li vin kwaze ansanm avèk lòt dam nan. Pandansetan, li ansanm avèk dam nan. Dam nan te vin pran w antanke pitit li. Li okipe w. Se yon fyète l te ye pou papa w. Wi, gen bon fi. Li pran papa w avèk tout ou menm ki se yon bebe. Se konsa ou vin retwouve w avèk dam sa a ki t ap viv Jakmèl ansanm avèk papa w ak tout ou menm nan, ou konnen ki ki se manman w. Men, se Fabiola ki vrè manman w. Wi, sè Mona pa di m Fabiola se manman m. Fabiola pa manman m, sè Mona. Si Fabiola te manman m, li t ap gen san mache pou mwen, li pa t ap fè Men se pa fòt li pitit fi m, li pa t konnen. Manmi Mona, ou dyab pou sa pa ka San mechan te nan men, se sa, se sa w pa janm ka konprann. Se sa w pa janm ka konprann, se Bondye k ap fè travay li. Mona, non pa di m fi sa e manman m. Fi sa twò dyab. Kè bagay sa pa pale, l pale bagay wòs sa pitit mwen. Non, ti jèn. Men l pa t konnen se pitit li. Kòman l pa t konnen? Monchè, fi a pou aktivite avèk li. Ou konprann? Yon moun ki dèyè kòb, se aktivite kòb li regle, li pa ka viv san kòb. Depi l jwenn lajan, daprè mwen, menm tèt li sanble l pase nan tenten la e mwen, vant li vin detire. Epi frè m nan, kòb mwen te ye wi. Lè m santi m ta fout rache fi a wè jèn la, e mwen k konn sa fè, wè fout m ap fè la wè la. Men la, yo monte nan sèvèl mwen. Ou pa bezwen kriye, papa, ou tout rezon, ou pa bezwen kriye. Gason, ou si bèl pitit fi m genyen. Non, se pa bagay, Si bèl pitit fi byenvini. Wè, ou vagabon chita ap konte ap drive l nan yon aktivite tchiping tchiping pou kòb. Epi ki kòb? Fi a toujou rete menm eta. Li pa ret nan yon bèl chanm kay. Pran pa ti pitit la vin touble. Jodi a vre, li merite manchèt la menm. Li merite manchèt la wi. Ou wè sa? Jodi a, non, ou gen rezon. Ou wè sa tou? Ou gen rezon. Mwen te di sa, mwen te di sa. Pa bezwen kriye, ban m di w byen, ban m di w byen. Tande non, papi, tande non. Pitit fi m nan gen dja peye tout konsekans lan. Non, men sa ki te pase fin pase nèt. Men kounya la, pitit la nan men w li ye kounya? Monchè, li nan men m, men li di wi frè m nan, pou timoun nan kounya li pa t gen anyen epi pou wè kounya anba ti vant li. Sa se yon bagay ki grav anpil. Lopital nan ka ta simile la, kote malere kenbe, kote m pral jwenn kòb sa? Non, sa se yon bagay grav. Tande non, papi, ban m pale avè w byen. Wi, pitit gason m, m ap tande w. Ou pa gen pyès bòkò ke ou byen menm la? Paske m bezwen bòkò la ke pou m ka mare yon fanm la, yon moun pa tande m. Hein? Enben monchè, son ti malfektè sal ou ye! M ap pale avè w epi w ap pale m pwal. Mwen menm, fi a, m pa anvi tchwe l non, men se tchwe m ta tchwe l. Santana cheri a nou 2. Lè m fin konn tout verite w ap wè kiyès ki Benka cheri. E konnen w pa konn kiyès ki Benka. Wi m gentan jwenn li, vini map vini. Oh makomè. Ou vin makomè. Oh. Sa bagay sa ye la makomè? Non sa son medikaman m bliye m pat pran depi lakay la kounya m sonje m te mache avèl la wi. Oh men pran dlo pou ou ka pran. Non pa bezwen gentan cheri m nan. M pral map bwèl lakay. Ou konn bagay yo. Ou gentan vini? M gentan vini wi men pi vini. Wouyy mezanmi makomè talè wi ou konnen bebe nan men m poko ka prann non. Mezanmi makomè ou kwè map tèlman rete la paske ou konnen m kite pitit mwen an. M sipoze ale epi ankò medikaman ankò lè a prèske rive m sipoze ale pou m prann. M t ap tou ba w dlo la pou bwè. Non, non makomè, depi m fin bwè, m sipoze tou kouche. M pa sipoze nan fè pyès mouvman. Menm timoun nan m pa sipoze bay tete. Ah, ok. Enben ok cheri m nan, enben bebe. Ooh, mèsi makomè, m kontan wè w anpil wi. M kontan wè w tou. Mezanmi oo. Men piwili a wi makomè. Oh, makomè piwili a? Ou mèt kenbe l, ou mèt manje l wi, paske fò fè kè w dous. Oh, kòman pou m fè kè m dous la makomè? Bon, ou pa te di makomè fè m pati al achte. Fò m jwe avè w tou makomè, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt souse piwili a wi, ou mèt enjoy ou avè l, dakò? Makomè, n ap wè tande cheri m nan. Ok. Ok. Kèt mesye! Benka genlè fè pitit mwen an kèk bagay. Ou wè tout plan Benka banm li voye m al achte pou l ka pou l ka pou l ka fè yon bagay avèk pitit lan. Kot telefòn mwen? Men ou menm wap mande bòkò pou al mare yon moun, sa w pral fè la? Ou pral tiye moun nan menm? Pa tiye m bezwen yon bòkò m mande, kisa wap di la konsa la? Ah enben, oh tande, m pale avè w de pwoblèm mwen m genyen. Sèt, m ka konprann sa. Fi a m anvi tchwe l pou sa l fè pitit mwen. Men mwen menm se pa tchwe m, e pa tchwe m, oh, m pa tchwe moun non. Se pwoblèm mwen tou, se yon moun m bezwen mare, se pwoblèm mwen gen tou wi. Non monchè. Ebyen, ebyen, fanm nan gen rezon pitit mwen monchè. Kòm yon ti jèn fanm de kè sal, ou se yon move malveyan, malfektè sal ou ye. Epi te vin esplike m pwoblèm ou la. Ou pral mare moun. An, ou pral rache moun a manchèt tou menm. Sa ka rive, mwen dwa gen sa ka rive rache moun nan men m poko fè l. Ou poko fè l? Wi. Mwen pa m nan mwen menm. Ou menm ou deja, ou deja fè l wi nan lespri w wi la. Depi w di m. Paw la kote l ye nan je w li ye, nan bouch ou li ye? E pa nan lespri paw la ye tou? Ah monchè w se yon ti jèn, yon ti vagabon w ye wi. Demaske w Ah ou se yon granmoun vagabon tou monchè. Epi fanm nan merite w. Fanm nan pran kou monchè. Menm ou menm fanm nan te dwe mare w tou pou l te fè w rache w tou. Ah ah. Ou plim ou tou monchè o. Gad yon ti jèn. O gad yon ti, gad yon granmoun li menm. O kòman sa? O gad yon ti Ou wè, si m te ka fè yon gason kouri nan bounda w la, se m pa t ap rakonte w pwoblèm mwen. Sandout ou pase sou pitit mwen an tou wi petèt. Vagabon sal. Mesye gad yon seri de karanplout mesye gen nan vil lan. Oh! Malgre m ap pale a ti jèn nan pwoblèm mwen epi olye kè l fè l mal l ap pale m de malveyan bòkò pou l al mesye woo! Apa tout se malveyan olye yo sèvi Bondye mwen menm m di nèg la m anvi tchwe fi a. Men e pa sa k nan lespri m non. Mezanmi jezi m gen pwoblèm. Si m gen pwoblèm. Vit ranje kò w, ranje kò w. Alo. Wi madoche pitit si w konn mizè m la, si w konn tray mwen la, kouri rive kote m kounye a pitit. Fè vit madoche ap poze m kesyon sa m genyen w lan. Ebyen ok m ap tann ou. Wouch Bondye. Bon sa Benka fè pitit mwen la mezanmi. M te gentan di Madoche sa. Madoche sa tèlman gen tèt di. Depi Benka te wè ou malgre w wè l pa t pale a m te gentan konn Benka t ap vin fè yon bagay. Men moun nan e pa de mizè l pa fè m pase. Non nan lari, non nan lari. Ok cheri. Ok. Men aksepte l se manman w paske se li ki te pouse w. Aksepte l se manman w. M pa konn m pa konn bagay sa. Yon moun konsa pa ka fè manman m. Mona silteplè. Dam nan, genlè papa m pèdi tèt li pou l di yon bagay konsa. Non. Papa w pa pèdi tèt li. Li pa gen san mache pou mwen menm yon jou. Papa w pa pèdi tèt li. Wè, wè manman w, dam ou di ki manman w lan, li vin arive mouri. Papa w te nan lari, papa w nan lari. Papa w vin tonbe lakay mwen. Mwen rankontre ansanm avèk papa w, li t ap esplike m kòman sitiyasyon l ye, mwen pran l mwen mete l lakay mwen. Jounen jodi a ki fè w ka retwouve papa w. E papa w retwouve w tou. Di tout glwa pou Bondye. Di Bondye mèsi. Hein? M pap gen kè m di madanm sa manman. Li se manman w nèt sa. Kèlkeswa l te jan l te ye a, nenpòt fason l te ye a, li se manman. Se vre Lele. Yo chita la, y ap maniganse m bagay lan, m pa ka konn verite a. De je kontre manti kaba, sa vle di m gentan gen cheve madoche nan men m, men kounya la m gen bave pitit madoche a. E l pa ka pa lòt. Mwen menm Benka, m vle al fè ADN nan pou m ka pote papye a ba madoche menm pou m ka sètifye l ke m fè sa m fè a. Men pa konnen m pa gentan konnen. Aprè si fè yo kite. Moun sa yo toujou ap pran pòz yo. Sa k gen la? Bonjou Madoche, sa w gen pou. Sa w gen la? Madoche, pitit m resi pran. Se kisa w pran? Kisa kisa ki di m sa k pase non? Benka sot vin la. Bebe byen? Bebe Madoche gen pale. Ploze bebe k pat byen. Pou nan sa ki la. Kòman ploze bebe k pat byen? Benka sot vin la. Benka mande m manje. Kou m di l manje a sou tab la pou m al li di l pa bezwen. Li mande m dlo. M di l dlo a sou tab la, li pa bezwen. Li mande m aplikatè, m di men l tou pre a li pa bezwen. Pou Benka, Benka di m konsa l bezwen sou son piwouli. Men m al chèche piwouli a pote pou Benka, Benka di m li pa bezwen piwouli a ankò, se jwe l t ap jwe avè m. Sa vle di Benka genlè te fè m deplase pou l fè kèk bagay avèk pitit lan. M pa kwè, m pa kwè. Epi sa k pi dwòl lan, li di m pou m kenbe, pou m kenbe piwili an paske yon lè kè m ka, kè m ka anmè, pou m kenbe piwili a toujou pou m souse pou kè m ka dous. Eh! Ki bò, ki bò l fè la? Oh, kote m kanpe a, sa m konnen, lakay li l ale. Lakay li l ale. M pa kwè, m pa kwè non. Benka ap fè yon bagay mal a bebe. M pa kwè non. Bon, li pa ka fè yon bagay mal non. Sa w wè m ap fè la? M pral gade si m wè l non, m pa konnen. M pa konnen. Monchè, si w ta ka tou konnen. Kòman, sa m konnen kòman m kanpe a la, pou m nan mouda w pa vle m di se taksi. Kòman m fè konnen? Kèt! Bon, de tout fason, m ap vini. Kounya la m te gen pwoblèm men Benka vin ogmante pwoblèm mwen. Ou pa ka konn kisa l pran nan kò timoun nan. Jezi fè Madoche jwenn Benka pou l pran sa l pran an non Letènèl. M panse se yon bagay. Mwen menm Madoche wap mache sou fyèl mwen. Sou fyèl mwen. Oh mezanmi. Sè Mona. Benka! Sè Mona, konsa lage m sè Mona. Mezanmi pitit. Benka. Ah monchè sè Mona, sa gen sè Mona. Non sè Mona, sa wè a pa anyen sè Mona. Benka, sa w mete sou ou la Benka? Sè Mona, li ka antre nan mete ti bout jup, ti bout rad. Non sè Mona, li ka desann. Benka tout janm ou deyò. Mezanmi sè Mona, anmwey menm, sa w fè sè Mona, m pa gade sou sa, Jezi Kris pa p rive la. Jezi Kris se nan wo nan syèl li rete sè Mona, sa w fè san regle. Oh sè Mona, e pa rakonte moun ap rele. Wi. Demwazèl. Demwazèl. Mona, sa l gen la? Sa, se tout sa m te konn ap di w yo. Sa l ap kouri konsa? Madanm, m pral lakay ou. M pral lakay ou tande Mona. Benka! Benka! Benka, sa w genyen? Djab! Mona! Sa Mona genyen? Mona djab! Kòman sa? Mona djab! Sa w genyen, Benka? Mona, Mona djab! Benka, atansyon oh! Mona djab! Mona djab! Kote sa w ap fè nan lari a konsa? Sa w gon pwoblèm a madoche? Non, non! Bon Mona djab la, ki Mona? Kout kal lage m pou m ale. Mona talè, talè, eskize m. Hey, Mona djab! Benka, ou pa ka pran lari konsa ankò. Men se sa ki fè Benka, M pa fou non. Benka, wè madoche fè Non, m pa gen non. Men madoche fè Benka fou ankò mesye. Non, m pa fou. Benka, kisa w genyen? Kounya la. Kounya la. Benka, pran san w kapab. Mona, Mona. Dakò. Djab Mona te chase a. Mona te sere djab la nan do Bib la. Mona ouvè Bib la, djab la soti. Mona, Mona, Mona. Se Mona. Ki te chase. Ah! Dam wouj la. Ok, ok, ok. W ap pale de Ana? Wi, Ana. Wo, Benka, Benka, e pa eksplike ak la ankò. Non, non, nan Bib la Mona te sere l. Nan Bib la Mona te sere l. Mona ouvè Bib la, Mona mete l deyò pou pèsekite moun. Non, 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 tande, tande, cheri m nan. Èske se avèk Mona w wè l? Ah, Mona. Li pa djab vrèman vre. Kòman l pa djab la? Bon moun. Se tout sa m te konn ap di w ou pa t ka konprann nan. Kisa l ye manmi Mona? Men istwa laverite. Li se youn nan moun Satan t ap pèsekite tou. Men Satan genlè fè l fou. Satan m te panse k te rele Ana a. Se menm li menm ki te konn ap aji, fè tout moun sa yo pèsekite fwaye yo, bare yo sou chemen yo, sòti pou te manje yo. Si mwen menm pa t soti avè w jodi a manmi Mona, paske tout istwa w ap pale m yo la, m pa ka konprann sa w ap di. Ki jan Satan te gen yon Satan te rele Ana? Kòman l fè rekonèt ou? Kòman l fè kouri pou ou? Ou ka eseye konprann. Wi, se yon espri ki te moute nan tèt li. Espri ki te moute nan tèt li? Se vre bagay sa. Enben ok, ou mèt ale. Tande, Benka, mezanmi, Benka ou pa ka pran lari konsa ankò ou. M pa gen anyen non. Non! Kote w soti la? M sot wè makomè m. Epi m ap fè isit, m kwaze avèk yo, m ap tounen isit. Ou kontinye fè isit, Benka, se la ou t ap fè. Danje, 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 danje. Ou pase twòp pou rive lakay ou. Danje, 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 danje. Bon, m prefere pase anlè. Olye m al pase la. Anben, ok, ok, kalme w. Pa kouri, ou mèt mache nan lari an. Dakò, mache lakay ou, dousman. Wi. Dakò? Wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Anben, ok. Dakò. Kote pwoblèm mesye? Kote Benka ta vin fòl ankò la, mezanmi? Oh, ben, li gen rezon vrèman vre, li pa t konnen si Ana se yon bon moun li ye. Tèt chaje, nan wout la ankò. Sa w gen madoche? Kòman ki pou m pral la? Ou pral la? Madoche la gen danje. Madoche la gen danje. Sa w gen madoche? Oh, pa fè m sa bagay konsa. Oh. Sa k nan men w la? Kòman sa k nan men m la? Pa fè m sa madoche. Oh, sa l gen avè m la? Sa k pase la? Poukisa la? Madoche se Ana wi k anba la. Ki mele m avèk Ana w pale m nan? Mwen mwen. Sa k pase la? Sa l konnen sa ye? Sa sa ye la? Sa? Non e pou pran l ou konn sa l ye pou pran l. Sa l ye? Non e pou pran l. Mwen vye bagay nan men w. Ou toujou ap pran pòz ou. Pou kounye la sa w sa w bay la. Pa touche banm bagay la non. M ap ap ba w youn. Sa k pase w la? Kounya. Ou fou kounya? Kounya. Mamona, kounya la menm tout kote m pase la, tout moun ki wè m la, yo pral kòmanse kouri di men dyab la. Wouch, bagay sa. Enposib. Se yo, e ou menm wi ki pral wè, fè yo konnen ke se ou menm. Bon. Bonswa. Mamona, kòman ou ye? Ou anfòm? Anfòm wi. Anfòm demwazèl? Tout bagay byen pou ou? Tèt chaje wi la. Se a Benka m sot kwaze la k ap kouri anwo a la. Franchman, bon, se pa fòt li non. Paske de tout fason, li pa t konnen okouran ke Ana moun li ye a. Ou konprann sa m di w la? Se ke Benka fou, Benka di konsa ke se anndan bib la w te sere Ana, rale espri w sere anndan bib lan, pou nou met espri a deyò. Bon, sa e pa fòt li, m eseye konprann. Ale, kòman se te a ye? Kòman tout bagay ye? Men ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Sa vle di se toujou menm figi sa a menm? Toujou menm mwen menm otè m ye a, menm jan m ye a? Ah, se toujou menm ou menm nan. Se pa lespri sa ki te la, se yon lòt espri ki te nan kò a, ki t ap fè moun mechanste. Ah, se yon veritab tèt chaje. Men de tout fason, Bondye pi fò, Bondye kreye yon lòt chimen pou ou la kounye a la, e m kwè ke ou ka reprann vi w, reprann aktivite w, tou sa. Sa va chanje. Epi si se sa, si se sa m wè la, m pa byen kanpe nan Senmak. Tande, kèlkeswa fason, tout aktivite paran w, papa w se Jakmèl. Bon, vi avèk lòt ti pwoblèm ki genyen an, konsènan de manman w, se la k vin gen pwoblèm nan la, aktyèlman, franchman, l ap plede rele m nan telefòn, l ap di èske pou k al pale avèk moun, m pa konnen, paske desizyon sa a, e pa yon bagay m ka kouri sou li antre nan vi moun, paske deja li fè yon bagay la ki vrèman, non, fò pa fin di sa, e li pa okouran de, li pa pale ansanm avèk li. Carl pitit gason m, menm Fabiola te posede. A nos jours Fabiola pa ko. Fabiola ou konnen an, Fabiola ou bezwen an. Bon, pa ka fin di Fabiola posede non, paske Fabiola fè bagay li an, sa, konn sa l ap fè a wi. Fabiola konnen sa l ap fè a, men pa bliye Satan rize. Ana, sa k t ap pèsekite nou an, m kwaze avè l, li menm avèk sè Mona. Sa vle di Mona ki te sere l anndan Bib la. Mona ouvè bib la floup epi l soti. Ou wè figi w. Kòman m pa wè figi m? Sa vle di manti m ap bay? Non madoche ou pa menm konn sa pa sa son aplikatè yo fè m kado yon kote. E sa? Sa yon bagay m bezwen li ye wi madoche. Yon bagay ou bezwen? Ou fè kisa? Mesye madoche. Mache pou mwen tande. Sa k pase l la mesye? Mache pou mwen. L ap ri avè w. Sa k ta di sa? Fabiola posede. De tout fason, se Bondye, se Bondye nan konpasyon, nan lanmou. Se li menm ki mete w sou tè a, petèt ke ou kapab chèche. M pa ka di ke a 100 pou 100 ke ou kapab rele l manman, padone sa k pase a. Men, m pa konnen, tout bagay depan de ou menm. Paske se jis imajine sa ke ou t ap sibi an, franchman, e bagay la te vrèman pa t bon ditou. M pa kwè m ap ka rele yon moun konsa manman. Ebyen bon, deja se manman w li ye. Mwen di w sa deja. Kèlkeswa lè kondisyon, wè Bondye padone w, ou menm. Ou gen dwa pou padone. Si w jije l, Bondye ap jije w menm jan w jije l. Non, gen yon krim yon mal yon moun fin fè w. M pa ka koute non. Ou tande? M pa t janm ka konprann sa k ap pase a. Men lè l vin mare m. Se pa yon douzèn de douzèn gason non. Li pa fè sa pwòp li menm. Istwa sa, se yon bagay ke kòm li pa fasil pou bliye, men se yon bagay ou ta sipoze bliye dèyè, ou konprann? Bon, de tout fason, Mesye Carl, genlè ap rive yon lè si e konsa, lè ap tounen viv lakay mwen. Bon, kounye a ki wout Beng ka fè la? Ki tèt li fè? Bon, mwen fè tèt isit, paske se isit li ta sipoze fè, pou l al lakay li, bon. Imajine pou moun sèlman wè w pete kouri. Non, Benka ap vin alèz. Bon, n ap jere sa paske mwen m Paske menm mwen menm tou m te panse se menm bagay sa. Mesye Kal, m pase wè papa w pou m ta fè ti pale ansanm avèk li. Te gen pou m te di w anpil mèsi wi. Pa gen pwoblèm chè a, pa gen pwoblèm. Paske nou la pou nou ede moun, se sa ki pi enpòtan. Yon fwa ke nou te konnen ke w anndan an, se paske dam nan ta ban m manti. Li te di jis di m se yon demwazèl k ap fè kouch avèk yon gason lakay li an, ki fè ke m pa t gentan antre. Men si ke m te gentan okouran ke se yon moun ke li sekestre lakay li an, mwen t ap gentan antre deja. E si l te di w se yon moun li te itilize pou l fè fè sa, men li fè w konnen ke se demwazèl la pa bon menm a pwòp volonte l li fè l. Tèt chaje. De tout fason, Bondye pi fò. Tout sa, se pa mwen pou di mèsi paske mwen m pou ryen. Se Bondye ki vle pou delivre, se li menm ki fè aksyon. Dakò? Mwen m priye anpil pou ou, pou Dye e toujou klere w sou chemen an pou pa mete pye w nan move pa. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Paske travay sa w te fè a, se la sèlman m te ka jwenn liberasyon. Tout bagay, tout bagay. Si w pa t pran desizyon pou te ouvri pòt la, m t ap toujou rete anndan paske m panse ou gen dwa konn abitye vin nan kay lan epi m toujou ap soufri anndan. Wè, mwen te vini deja, e mwen te vini deja, mwen te pale anpil, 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 m te toujou tande moun nan plenn anndan an, e m te jis di m se yon moun ki piti, m fè dezòd, y ap plenn la, de tout fason. E nou kite bagay sa yo dèyè. Dakò. Se Bondye ke w ap sèvi, Bondye priye pi fò e Bondye ap lave tout peche w, l ap lave w, l ap fè w vin tou nèf jan ke w te ye a. Dakò? Paske ou se te yon mouton pou Bondye, ou se yon bèje, ou te pèdi, Bondye jwenn. Paske m te pase pale avèk mesye a, mesye Kelly, e n ap tou wè demwazèl. Dakò? Ebyen ok, dakò, ok pitit gason m. Ke Bondye pwoteje w. Dakò. Kisa m fè w ki pa bon, ki fè toujou mwen w ap maltrete? Kisa m di w ki pa bon, ki fè sou do m se la w toujou rete? Yon jou w ap anvi wè mwen, domaj ou p ap kapab. Yon jou w ap anvi touche mwen, ou p ap gen pèmisyon sa. Ou fè m bagay ki fè kè m bat fò. Tout sa ki ban mwen remò. Kisa ou vle mwen.